Frè Josué se zanmi sa a ki vini viral sou entènèt la. Nawomi di Rit de bagay. Li di Rit, lave-toi et oins-toi. Ki sa Nawomi di Rit? Lave-toi et oins-toi. Lave-toi, c'est la sanctification, c'est la pureté. Oins-toi, c'est l'onction. Kote li vini avèk de prèch ki antre nan nanm e pou tay li, gen anpil moun ki panse ke se yon timoun li ye, sa fè anpil, anpil pale sou rezo sosyo yo. Kesyon an poze, èske frè Josué, de son vrai nom frère Josué Pierre, se yon timoun piti jan anpil moun panse l? Nou menm, n ap fè w konnen ke Frè Josué se yon beni de Dieu. Se yon moun ki gen yon kapasite ekstrèm pou l konprann pawòl de Dieu e pou l gen ase de kouraj, ase de matirite pou l preche la bonne nouvelle de Dieu. Nou bat yon gwo bravo pou sa. Nou pran tan pou n fè videyo sa a paske nou te vle konfime vrèman pou n te pote ba ou, di w, èske vrèman vre, si yon timoun piti. Ebyen n ap di w ke frè Josué li gen plis pase 30 ans daj. Se yon moun ki ne avèk yon kò fizik ki piti anpil. Se yon moun ki ne avèk yon kò fizik ki pa devlope. Frè Josué li menm li etidye dwa e li etidye tewoloji. Sa ba l yon pakèt kapasite e lanmou l pou Bondye e lanmou l e jan l kwè nan pawòl de Dye, li konnen ke meyè fason pou li kontribye nan travay Bondye a, se preche la bòn nouvèl. Men n ap fè w konnen prèch mesye sa a danble. Prèch mesye sa a li antre nan nanm. Prèch mesye sa a li fè Satan vole, li fè Satan kouri, li fè moun antre a la repantans, li fè kò moun fè chè de poul. Frè Josué gen de seri de mesaj ki tèlman frape fò, ki tèlman antre nan nanm jan m sot di l la, gen anpil moun ki fè konnen, ebyen mesye sa a, li pa lwen ranplase frè Telor. Fò n di w ke mond evanjelik la kontan, anpil lòt moun ki pa fè pati sèk evanjelik la kontan lè yo wè frè Josué ap preche. Lè yo wè frè Josué ap bay yon levanjil san fòs kote, yon levanjil ki pa nan voye moute, yon levanjil san chire pit, yon levanjil avèk yon bon objektif. Paske gen lontan nou pa tande pawòl sa yo. Gen lontan nou pa konprann prèch yo nan sans sa a. Gen lontan y ap fè repetisyon avè nou. Nou gen lontan n ap pran levanjil rechofe. Menm bagay yo, chak dimanch, menm repetisyon yo, menm bagay, menm kantik yo. Men nou wè la, lè w ap koute frè Josué, ou wè s on levanjil ki diferan. Yon levanjil ke nou gen lontan nou pa tande. Yon levanjil ki fè nou anvi adore Bondye. Ebyen, ou menm ki santi w beni atravè de pawòl frè Josué yo, n ap envite w kite yon bèl mesaj pou frè Josué nan kòmantè videyo sa a. Kite yon mesaj damou e n ap envite w like, pataje videyo sa a. Pa bliye like, pataje tout kote. Tchaw tchaw tout moun, n a wè ankò. Sentespri di legliz aswè a, lave-toi et oins-toi. Repete koze sa pou nou tèmine, lave-toi et oins-toi. Repete l ankò, lave-toi. Leve men w anlè.